Rete. Men ou pa frape m tou, wè. Ou wè sot chanje bèt, w ap kole ansanm avè m. On bèl moun kon w ap kole ansanm avè m. Kote w soti la? Mwen nan dlo granmoun nan m voye m. Nan dlo granmoun nan. M frape m mal pale manman m pou ou tande paske w pa kwè m ap pati m sot nan dlo a vin frape. Ou wè nan dlo pa t ka di m sa m ta pral avè w nan dlo a. Mwen ki te pou di w sa. Ou ta pwale. M ta prale, ou pa ta di, ay, ou pa ta di m sa, si w te di m sa m ta pral avè w nan dlo a. Ou ta prale? Wi. Ti kabrit sa yo pou mwen yo ye. Kabrit la? Kabrit la, wi. Ah, bèf sa pou mwen ankò. Tè sa pou pa pou mwen ye. Oh, ou gen anpil. M ta achte nan men, m ta achte nan men granpapa m. Ok. Wè, mwen nan dlo sèl la, ou pa t ka di m sa m ta pral avè w. M pa te konnen, m pa te konnen, m ta prale. Ay, gade, ou nan sans anm. Ou nòmal. Wi. Ou bèl anpil. Ah, m bèl. Mèsi. M renmen w. M ale. M renmen w. Ok. Bon, moun nan m di konsa m poko ka nan renmen kounya. Granmoun nan di sa. M renmen w, m ta renmen nou avè w nou mennaj. Moun nan m di konsa m poko gen laj. Kabrit sa ou di konsa. M ap ba w, depi w renmen ansanm avè m, m ap ba w yon ti kabrit, aprè sa bèf sa. M ap ba w premye piti a lè fèy. Ki bò w ka wè m nan ale lakay ou? M ap ale lakay ou, m ale lakay ou tande. Granmoun nan p ap fache lè m rive. M pa konn dat yo di konsa m poko gen laj pou m renmen. Ou ka renmen. M prese, m pa ka kanpe anpil non. E pa pwoblèm. Si yon moun wè m la, lè m rive ap kanpe. Kilè m ap wè w ankò? Kilè w vle wè m? Kilè w prale? W ap fè m timid. Wi. M ale lakay ou tande. Si m ale lakay ou ankò, w p ap bat mwen. M pa konn si yo p ap. Ou gen kabrit, ou gen bèf. Pa pwoblèm. E, kouman yo rele papa w? Dezibwa. Kouman yo rele manman w? Matoun. Pa gen pwoblèm. M ale lakay ou tande. Enben, pa gen pwoblèm. Mwen mare kabrit yo. Ti kòti m te konn pale avè w non. Adje! M pa t di sa. Lè sa yo bat mwen. Wouy, Bondye!